M ap gade nan moman an la, gen Blondedy, gen Byen Blan, medam sa yo ki nan konpetisyon pou afè krèm. Nou gade nou wè tout tiktokè yo kanpe nan bò Byen Blan. Epi y ap pale de Blondy, yo di si w gen, si w se machann krèm poukisa w gen tatou sou ou, tout tatou sa yo, paske krèm pa w la li pa ka retire tèl bagay, li pa ka. Non, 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 non. N ap gade nou wè Nike, Adidas. Toujou gen konpetisyon. Men yo pa fè l kòmsi pou yo bese youn ekonomikman pou lòt la monte. Non. Yo toujou ap fè konpetisyon nan tout chanpyona oubyen nan tout nan mak k ap sòti yo, yo toujou moutre w ke Nike, Adidas toujou la. Men jounen jodi a, se nòmal Blondedy, Byen Blan, gen konpetisyon. Chak moun ap pwomote mak pa yo, chak moun gen pwodui pa yo, chak moun gen moun pa yo. Se konsa biznis lan ye. Se pa afè kote yon moun ou pral detwi youn epi pou voye lòt la monte. Non. Yo tou de se Ayisyen k ap fè biznis nan kominote nou an. Nou dwe pwoteje tou de. Paske biznis lan se konsa l ye. Menm jan w wè Nike oubyen Adidas oubyen kèlkeswa lòt mak ki genyen yo, yo nan konpetisyon tou. Men yo pa fè l pou detwi lòt mak la ki anfas yo a non. Yo pa fè l pou detwi lòt mak ki anfas yo a. Men jounen jodi a, m ap tande yon seri de tiktokè ki jan nèg yo move. Nèg yo move, nèg yo di non, ou pa ka vini la, vin retire manje nou chak mèkredi. Se kado sa yo, se yo nou konvèti pou nou peye, pou nou fè sa pou nou gen pou nou fè. M konprann se biznis pa nou n ap jere, an nou pwoteje youn lòt. Se pa paske l pa voye kado pou nou pou n ap detwi mak pa l la. Konprann? Si li pa travay ansanm avè nou, li gen lòt gwoup moun ke l travay. Si yon moun pa travay avè nou, li travay avèk yon lòt Ayisyen, sa pa vle di ke l gen pwoblèm ansanm avè nou. Aprann, aprann pwoteje lòt, youn lòt.